Kay mesye Verger, mwen te vin nan travay, li menm li rantre sou mwen, vin fòse m, vin mande m fanm. Kounya lè m wè l ap fè fòs avè m, kounya m rele anmwe e gason li ye, kounya m oblije vini m dakò. Li priye m an gras met ajenou nan pye m pou m pa ale nan komisarya pou li. Pou m pa ale nan komisarya pou li. Lè m rele anmwe a pèsòn moun pa parèt. Kounya m vini m vin dakò avè l. Lè m di m ap rele di manman m sa, li menm li gentan rele di manman m sa. Li di manman m li pral rekonèt li, kounya m vini m dakò. Li di li p ap peye m travay ankò, m pa nan travay ankò. Vèdye sa a, li pa bezwen koz a fi. Vèdye sa a, kote l kanpe sèlman, li mèt bezwen 50 fanm li ka jwenn li. Kòman w imajine pou m ta rive tèlman desann nivo m, on moun k ap travay avèk mwen pou m pral fè kadejak sou li? M twouve ke sa vrèman terib. On grenn bagay. Avan 59 galon gaz sa, Jislèn, mwen te gen prè de 12 king gaz ki nan douch eksteryè nan mòg la. Mwen gen Kristòf ki se kòk mò mòg la, m te voye l al, m te gen yon mò nan mòg la, m voye l al pran gaz. Lè l al pran gaz, li jwenn yon king demi gaz. Sa vle di, li te kòmanse ap vòlè gaz depi avan bagay sa a. Lè m ap peye l 6 oktòb, m retire 1000 goud nan kòb gaz la li pran an. Donk sa vle di se pa yon kesyon de gaz ki pèdi kounye a non. Gaz sa a se dènye kou li vin ban mwen sa a ki se yon 59 galon.